Bonswa. N ap resevwa nan Pale Pale w, madanm sa ki soti nan Pèsen. Sanble l ta gen ti pwoblèm. Jodi a se madi swa 30 out 2022. Non pa w madam? Mwen menm se rele vrèman non mwen, m rele 34. Men si non sa e non si w moun bezwen m pou jwenn mwen, si w pa bezwen m tou, pou w pa jwenn mwen vrèman non m rele Jislèn Joseph. Men pwoblèm ki vin rive la, yon ti manje m ap fè, pa gen barikad, pa gen dezòd, pa gen tire wòch. Pandan m ap vann ou manje konsa, epi Tigwav ki kote? Ri Desalin pwolonje pou al bay bò lamè a. Epi kounya menm kote a, m santi gaz la pran m, pandan gaz la pran m, m ap rele anmwe se moun ki fè m kado. Kounya mwen menm mwen kouri, m sove tèt mwen lè m vini deyò pou m al vann manje a, m pa jwenn ni chodyè a ni bonm nan. E prete m prete l mezanmi. Ki manje w te fè a? Mwen fè bannann avèk yanm, bannann, po bèf, ragou. Sa k pran chodyè manje w la madanm? M pa konn kiyès ki pran l paske chodyè a yo m annik pa jwenn ni chodyè a, sèl recho a si w vle akonpanye mwen aprè. Sèl recho a se prete m prete chodyè a, m avè 7 pitit pou m bay manje. M pa konn kisa m ap fè non. Mwen deja lèd deja m ap vin pi lèd. Si m pa ka jwenn chodyè a pou m travay paske m gen pwoblèm 7 timoun pou m bay manje. E prete m ap prete, e machann vin donk vann mwen kredi. Jounen jodi a m pa gen chodyè pou m travay, pou m fè 50 goud pou pitit mwen yo manje. E mesye nan pèse yo k pran chodyè manje w la? Mwen pa konn kiyès ki pran l paske anba gaz mwen te ye kouri m kouri se bò freo a m ap vann Sa k te tire gaz la? Idmo yo k parèt ki tire yon premyè gaz, li tonbe nan figi m pon epi m tou pa wè epi lè m ap kouri epi kounye a la mwen menm lè m retounen yo ban m pat yo ban m koka m lave figi m lè m vini m pa jwenn chodyè a ni bonm nan. Ou vin nan radyo a pou. M vin nan radyo, radyo Mathieu Guito. Paske m pa gen chodyè pou m fè manje, m p ap jwenn moun prete m paske sa w gen deja ou gentan gen l. Kounye a m vin pèdi l. Kounye a m pa konn sa m ap fè. E moun pou m mande prete m, te granmoun m te gen pa m, kounye a e moun m pral mande prete. Ou pa t gentan vann manje? M te gentan vann pou 220 dola ladan l. M achte yon tèt bèf nan men ti fanm pou 600 dola. M achte 300 dola bannann, 200 dola yanm fè 500 dola antou. M gentan vann pou 250 dola. Yo leve chodyè manje a m pa jwenn li. Ou vin rele nan radyo a? Wi, m vin rele anmwey! Anmwey! 7 minit pou m bay manje anmwey! Woy! Woy! M deja pi lèd deja, m ap pale la m fèb. M pa ka kanpe. Kot mari w? M pa gen mari. Wi. M pa gen mari. Se 2 pitit gason m gen avè 5 fi m gen. Aprè de sa m pa gen mari. Mari w te kite ou? Wi, mari m te kite m, e pa pou bouzen li te kite m non, a vle di li kite m e pa pou bouzen. Men mwen menm se poutèt m twò lèd. Kounye a m jwenn moun ap mande m prete. Yo prete m, yo vann mwen kredi. Kounye a m pa jwenn.